Guys, misye poze yon bèl kesyon la, vin ede m jwenn repons la. Nan tout peyi sa yo, ki peyi ou panse yo maltrete Ayisyen plis? An Ayiti? Ala kote yo maltrete moun sa. Sendomeng? Alò Repiblik Dominikèn? E, bon, ann di Chili pa ladan l, Lafrans pa ladan l. Paske peyi sa yo, yo pa maltrete Ayisyen. Wi, yo fè ti maltrete wi, men pa kon, pa, nou pa menm bezwen konpare ni Bahamas, ni Sendomeng, ni Ayiti. Pou mwen, daprè mwen, 3 peyi kote yo maltrete Ayisyen plis, se Ayiti ki se premye an. Ayiti se kote ki plis pa vle wè Ayisyen. Dezyèm nan, m t ap mete Repiblik Dominikèn. Twazyèmman, m t ap met Bahamas. Katriyèm nan, m t ap met Latiki. Apre sa, petèt, m t ap mete Chili. Paske Lafrans, yo pa maltrete Ayisyen. Antouka, ou menm, ki kote ou panse yo maltrete Ayisyen plis? Ayiti, Sendomeng, Chili, Etazini, Kanada? Bon, Kanada, yo pa maltrete, pou mwen, yo pa maltrete Ayisyen menm. Sa k pou yo a ba yo l, Kanada yon ti peyi klasik li ye. Yeah, Kanada, yon nèg gen dwa pa ka fè menm valè kòb yon moun ap fè Etazini. Men si ta gon kote pou yon nèg ta viv, daprè mwen, se Kanada l ta dwe ye. Paske se yon peyi trè klasik. E bon, apa de fredi an ki yon ti jan egzajere, men Kanada pou mwen se youn nan bèl opsyon. Se yon nèg ou bezwen trankilite, ou bezwen edikasyon, ou bezwen respè. Pou mwen, daprè mwen, selon mwen menm, se Kanada pou l ta ye. Apre sa, m te ka di Lafrans, Brezil. Brezil trete Ayisyen trè, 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 trè byen. Men sè dènye tan an, Chili kòmanse detelyore. Men Chili se kote, daprè mwen, m t ap chwazi ki te respekte Ayisyen plis 10 ans de cela. 10 ans de cela, epòk m te Chili, se kote mwen menm mwen te wè yo respekte moun. Se pa Ayisyen sèlman non, kote m te wè yo respekte moun plis. Men kounye a, vi avèk vòg imigran k ap fè dezòd, k ap fè pil bagay, Chili, moun yo kòmanse vin gen pwoblèm. Pase, yo, vire tounen w tande yon moun ap mouri, kiyès? Yon etranje. Vire tounen w tande yo vòlè sa, kiyès? Yon etranje, menm si l pa Ayisyen. Men depi w se etranje, Chili kòmanse gen ti pwoblèm avè w. Men pou mwen, Chili se t ap pi bon peyi pou kote pou moun t ap viv. T ap viv. M ka di 10 ans de cela. 10 ans, se kote yon peyi ki te pi dous, pi klasik. Malgre sa, nou pa pale de Chili konplè. Ann pale de kèk zòn andedan Chili ke yo maltrete imigran. Paske gen de zòn ou prale, menm si w se Ayisyen, w ap toujou gen gwo bout respè ke w te toujou genyen, ke w ta dwe genyen. Men, an palan de sa tou, Chili, yo trete moun pi byen ke yo trete Ayisyen pi byen ke menm an Ayiti, wi. Paske pou mwen, Ayiti se peyi kote yo plis maltrete Ayisyen. Apre sa, n ap pran Repiblik Dominikèn, yo di m yè Bahamas gen ti dezòd tou, yo di m Latiki, yo maltrete Ayisyen anpil tou. Men gen Brezil, gen Lafrans, gen Kanada, 3 peyi sa yo, yo, ou pa menm bezwen mete yo nan zen nou, paske peyi sa yo se kote yo respekte Ayisyen, kote yo bay Ayisyen valè, kote yo renmen Ayisyen. Antouka, ou menm si w t ap di m ki kote w panse yo maltrete Ayisyen plis, e ki kote w panse yo plis renmen Ayisyen, e pa ann pa di renmen ankò, ki kote w panse Ayisyen viv plis trankil, pi byen, e ki kote w panse ki plis maltrete Ayisyen. E ki kote tou ou menm ou t ap renmen viv kòm Ayisyen. Pa pou kòb, pou trankilite.